Rutshelle Guillaume ranpòte youn nan pi gwo pri nan zafè mizik samdi 21 oktòb 2023 a. Rutshelle Guillaume ranpòte pri meyè atis karayibeyèn nan premyè edisyon Trace Award et Festival 2023 ki te òganize an Afrik nan peyi Rwanda nan yon vil ki rele Kigali. Kiyès ki Rutshelle Guillaume? Rete konekte. Rutshelle Guillaume se yon atis ayisyen ki fèt yon 28 jiyè 1988 nan Pòtoprens. Rutshelle se yon chantez, yon aktris, yon konpozitris epi li se yon fam dafè, sa vle di li se yon antreprenè. Rutshelle kòmanse nan mizik depi li te tou piti. Li te konn chante nan legliz. An 2007, Rutshelle antre nan L'école Nationale des Arts, ki se ENART, kote li te entegre yon gwoup mizikal jèn etidyan ki rele REL. An 2008, Rutshelle antre nan L'école Normale Supérieure ki nan Université d'État d'Haïti, kote li fè yon etid nan filozofi. An 2009 pou rive 2011, Rutshelle travay nan Kolèj Bud nan Pòtoprens kòm pwofesè filozofi. Nan karyè mizikal li, Rutshelle sòti 3 albòm, Emosyon ki pibliye an 2014, Rebèl an 2018, epi Quoi qu'il advienne an 2011, san konte kolaborasyon li genyen avèk lòt atis. Nan menm 2021 sa a, Rutshelle dezinye kòm meyè atis dyaspora nan All Africa Music Awards, aprè li te fin nomine nan 2 kategori an Afrik. Rutshelle se yon aktris ayisyèn ki jwe wòl aktris prensipal nan fim ayisyen ki rele Vakans ki sòti an 2022. An fevriye 2019, Rutshelle lanse mak li ki se RG Collection, ki pwopoze sak a men ak mayo de ben. N ap raple, Rutshelle se yon atis fanm ayisyen ki konnen anpil siksè. Bravo a Rutshelle Guillaume ki fè flote epi pale de drapo ayisyen an nan mond lan. N ap di w nou renmen w anpil menm jan nou renmen tout atis ayisyen k ap fè bagay serye, k ap fè pale de Ayiti tout kote yo pase. Bravo Rutshelle! Ou renmen aktyalite, kilti, teknoloji, espirityalite, zen, enben ou tonbe egzakteman sou pi bon chèn nan. Gade m se yon chanèl k ap pwopoze w tout sòt de videyo pou divèti w, pou w aprann plis, pou w rete konekte ak mond lan kèlkeswa kote ou ye. Depi kounye a, abòne ak chanèl Gade m lan pou w pa rate youn nan sa n gen pou n poste yo. Let's go!